De jou, Muscadin ap vin pran l la. E si Muscadin vin pran l ankò, se menm kout baton. Menm pa pridans, m pa vle kite l avèk Muscadin, e sa m ap diskite anba la. Granmoun ap tann se jenn òkès pou fè souvni yo, pou bay misye nan komisarya, fè souvni yo, pou misye pa desann anba pa. Freo, nan ki kontèks, m poze kesyon devan manman w, nan ki kontèks, nan ki okazyon ou te chwazi voye voice bay moun, yon moun yo kidnape, ki mouri, yon moun yo kidnape ki mouri, yo bay yon premye tranch kòb deja, kounya ou vin voye yon voice pou di moun yo ou la, ou poko mouri, ou la, ou vivan, pou yo degaje yo pou voye rès kòb la. Si w gen konsyans pou w ap di pou yo degaje, pou yo voye rès kòb la pou ou, ou konn kisa k ap fèt la? Ou konn kijan l ye? Eksplike sa frè m, devan moun sa yo. Misye di m l ap voye pou m voye yon voice bay yon dam k ap okipe l laba. Sa vle di patnè a te nan menm kote avè l andeyò, nou yo te ansanm. Men misye yon moun yo pa janm wè egzistans li. Li di dam nan gen yon kòb pou l voye pou li. Bagay. Na, misye di m voye voice sa. E lè m fin voye voice sa, misye di m men sa pou m di, lè m fin voye voice sa, m di Dèdè, m pa konn nan bagay sa. Li di m non, e pa bagay dòl piwèt, e bagay. Sa w di nan voice la? Mesaj misye di m di e ti Pyè pa mouri, ti Pyè m pa mouri non, m la m ap viv, m la m ap viv men m pa mouri, fon jan pou n mete m deyò pou n libere m. Yo mete w deyò kijan? Kijan? Fon jan pou yo libere m, m pa mouri. Sa misye te di. Konbyen kòb misye te di l ap ba ou? Misye pa pale m de bagay kòb non. Kounye a on nèg ta chwazi di w fon jan mete m deyò, m libere m pa m sa se yon bagay moun k ap okipe moun. Tande, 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 gad kesyon w poze a. Ou pa egare, ou pa enbesil. On moun di pou m se yon fanmi k ap okipe m pou mete m deyò, m pa bon fon jan pou mete m deyò. Èske w konprann? E aprè m kesyone misye m di. Ou pa vle pale la, frè m. M fè yon bagay granmoun devan tout moun kesyone w. Wè sa la, m fè l yon fason tou pou m ede w. Wi, wi, wi. Ou pa vle pale la? Gen kote frè m pou al pale. E sa, e sa. Antouka manman cheri, m konprann se manman w e bagay yo rèd, bagay la fè w mal. Antanke yon responsab nan zòn nan, sèl sa m ka di w, se moun Kanapevè misye ye tou. Se moun Kanapevè misye ye tou. Nou menm nou lave men nou. N ap tann Leta fè devwa l kòmsadwa. Nou menm nou pa fè l anyen. Men kòm nou gentan kenbe l, nou kesyone l, nou entèwoje l, n ap tann swivi an pou n fè. Men m si e sèten, nou menm, nou lave men n nan dosye a. Nou pa fè l anyen. Ou dakò manman cheri? Men n pa ka ba ou l.